Alò, nan videyo sa, nou pral fè yon ti rale sou nosyon pwogramasyon. Alò, nou pral wè kisa pwogramasyon ye pa definisyon. Lè nou pale de pwogramasyon, kisa sa vle di? E nou pral wè tou egzanp de pwogramasyon dan lavi kourant. Alò, fòk mwen di nou ke la pwogramasyon se pa yon bagay ki, m ka di, ke tout moun kapab konprann, men pou otan li pa difisil. Il sifi ke nou konnen ki kote l sòti. Alò, dan lavi kourant, si nou eseye fè yon analoji avèk aktivite nou konn fè chak jou, nou ka di nou tout nou konn pwograme. Tout moun konn pwograme. E san ke nou pa konnen, nou fè pwogramasyon nan lavi kourant. M pral ban nou egzanp. An nou di ou leve maten, epi ou di, bon, jodi a m pral nan mache, m ap achte 2 vè diri, m ap achte yon glòs lwil, m ap achte dot engredyan ankò, e ou fikse yon pri pou chak bagay sa yo, e yon lis, nan lis la, li gen tout lòt bagay, tout lòt engredyan ki nesesè pou kapab kwit diri sa. E answit, ou ale efektivman, ou al nan mache a, ou achte yo chak, ou achte eleman ki nesesè yo, ou vin lakay ou, e kisa w fè? Ou di premyèman, m ap limen dife. E dezyèmman, ou lave chodyè w, ou mete chodyè a sou dife, e ou swiv yon seri de etap ki pral pèmèt manje a prè. Ebyen, etap sa yo, se yo ki konstitiye kesyon pwogramasyon an. Donk, se yon pwogramasyon ke li ye, paske ou te deja di men kisa ou pral fè. Donk, nan tèt ou, se vre ou gen dwa pa ekri sa sou papye, men nan tèt ou, etap pa etap, youn aprè lòt, ou di men kisa ou pral fè, men ki demach ou pral swiv, yon fason pou kapab kwit manje sa a, pou rive kwit manje a. Donk, sa se li ki pwogramasyon. Yon lòt bagay ankò, ou di ke, pa egzanp, ou bezwen al nan makèt. Yon egzanp, ou bezwen al nan makèt. Enben, ou di, kisa m ap fè? M ap leve maten, m ap benyen, epi m ap met rad sou mwen, m ap soti deyò a nan lari, m ap pran yon taksi, epi pou taksi a lage m devan makèt la. Epi m ap antre, m ap achte sa m bezwen yo, apre sa m ap tounen lakay mwen. Donk, tout etap sa yo, se yo ki konstitiye pwogramasyon an. Se yon pwogramasyon ke li ye. Donk, sa vle di ke la pwogramasyon se yon bagay ke nou fè chak jou nan lavi nou. Ebyen, an enfòmatik, ebyen, la pwogramasyon se li menm ki a la baz de tou. Se menm bagay la nou pral fè. Sèlman, òdinatè a, pou li fè egzakteman sa w di l fè a, il fo ke ou eksplike l yo etap pa etap. Pa egzanp, ou kapab fè yon pwogram pou di òdinatè a, enben, oke, m bezwen lè m pa la pou si l fè nwa, enben, pou limen limyè a. Donk, sa yo, se etap pa etap ou pral eksplike òdinatè a, men kisa pou l fè, men kisa pou l fè. Donk, la pwogramasyon, se li ki a la baz de enfòmatik. Donk, se yo ki pèmèt aske ou fè òdinatè a egzekite yon seri de bagay, donk, pou w kapab jwenn rezilta ke ou bezwen an. Donk, lè pwogram, se yo ki fonksyònman òdinatè a. Òdinatè a, li pa fonksyone san pwogram. Donk, se sa k fè yo defini la pwogramasyon kòm yon aktivite ki pèmèt, enben, òdinatè a, li egzekite yon seri de aksyon. Donk, nan pwogramasyon, nou kapab wè le mo pwogram. Yon pwogram, se yon ansanm de enstriksyon ke enfòmatisyen an li ekri pou òdinatè a kapab swiv pou l bay yon rezilta. Nou abitye avèk kesyon pwogram nan. An nou pran pa egzanp imaj sa. La, sa se yon imaj, yon capture d'écran ke mwen pran sou òdinatè m nan. Nou kapab wè li konstitiye de 3 pati. Gen 3 imaj nan capture sa. La, sa se yon lektè de videyo ki rele VLC. E sa, se yon lojisyèl de trètman de tèks, ki se Word. E la, nou gen yon explorateur de fichier ki pèmèt ou chache, enben, done fichye sou òdinatè w la. Men, n ap remake, enben, chak lojisyèl sa yo, yo gen yon bi presi, yo gen yon fonksyònman, yo gen yon wòl ke yo jwe. Dakò? Yo gen yon wòl ke yo jwe. Donk, se de lojisyèl ke yo ye. Donk, Word se yon lojisyèl, se yon pwogram. Donk, se yon pwogram ke li ye, enfòmatisyen yo kode, yo ekri lojisyèl la, epi pou l fè yon trètman de tèks, pou ekri yon tèks, pou tape, pou, eksetera. Donk, se sa, se yon pwogram ke li ye, se yon lojisyèl. E se menm bagay la tou pou lektè videyo a, asavwa VLC. Donk, e la pwogramasyon, enben, se li, jan m te di a, ki baz enfòmatik la. Youn nan bagay ke nou dwe konnen, la pwogramasyon, li pèmèt ou eksplike a òdinatè a kisa li dwe fè. Donk, nou pral wè bokou plis an detay, enben, kòman òdinatè la li fonksyone nan sa ki gen rapò avèk pwogramasyon. Yon òdinatè se yon machin ki vrèman etonan, se yon machin ki vrèman konplèks. Donk, se pa yon senp zouti ke li ye. Alabaz, yon òdinatè, li konprann sèlman 0 e 1. Donk, jan nou wè sa. Li konprann sèlman 0 e 1. E si m ap fè imaj la, vwala. Donk, se de chif sa yo ke òdinatè a li konprann. Menm si ou al sou yon òdinatè, ou tape, pa egzanp, ou tape, pa egzanp, papa, ou tape papa, òdinatè la pa konnen kisa ki PAPA, papa, li pa konnen sa. Òdinatè a, li pa konn afè lèt, li pa konn lèt. Se chif, se de chif sa yo l konnen ki rele binè. Donk, langaj binè, se sèlman langaj sa òdinatè a l pale. Men, enstriksyon ke w pral ba li yo, w ap ekri yo nan yon langaj de pwogramasyon, tèl ke Java, C++, JavaScript, Python, eksetera. Donk, li menm, ap gen yon lojisyèl ki pral tradui enstriksyon w yo an 0 e an 1 pou òdinatè la kapab konprann, paske se sèlman, enben, de chif sa yo li konnen. Donk, si w ekri papa, lojisyèl konpilatè a li pral tradui l an 0 e 1, òdinatè la ap konprann, epi l ap fè egzakteman sa w di l fè a. Donk, se sa, an gwo, la pwogramasyon. Donk, avèk pwogramasyon, nou ka fè anpil bagay. E, pa egzanp, m panse ke nan pi devan, m ka fè yon seri sou sa. Kòman pou nou kapab pwograme dè aparèy. Nou kapab, avèk langaj Arduino, e nou kapab fè de pti gadjèt, byen fasil. Pa egzanp, nou ka aprann kijan pou nou limen yon limyè. Pa egzanp, limyè nan chanm ou, ou ka aprann kijan pou limen l pou kont li. Donk, ou jis pwograme yon mikwokontwolè pou limyè a limen pou kont li leswa. E osi, si gen yon entrizyon nan kay la, pou yon alam sone pou kont li. E lè l fè nwa pou limyè nan chanm ou limen pou kont li, lajounen li etenn pou kont li, eksetera. Donk, tou sa, nou kapab fè sa gras a la pwogramasyon e avèk langaj C++. Donk, m panse ke pi devan, m kapab fè yon seri sou sa pou nou, premyèman, sou langaj C++, paske se li ki pral pèmèt nou aprann pou nou manipile mikwokontwolè Arduino an, ki pral pèmèt nou fè yon seri de bagay. Fòk mwen di nou ke genyen plizyè santèn de langaj de pwogramasyon. Donk, sa vle di ke langaj pou pwograme yo anpil. Pa egzanp, gen Java, gen C++, gen C, gen JavaScript, gen Python, gen yon pakèt langaj. Donk, si nou fè yon ti rechèch sou web la, nou kapab wè langaj de pwogramasyon yo, fè yon rechèch sou Google. Nou kapab make les langages de programmation epi y ap ban nou yon pakèt. Donk, men nou menm nan fòmasyon sa, se sou Java ke nou pral konsantre nou. Donk, se sa k fè se de li n ap pale plis. Donk, nou te di tou ke òdinatè la, li, se sèlman 0 e 1 li konprann. Donk, jan nou te di sa, si ou tape papa oubyen manman nan yon editè de tèks, òdinatè la pa konprann sa. Donk, gen yon pwogram ki tradui l pou li. Alò, jan nou kapab, e, alò, pou, si nou kòm etan imen, nou pa ka ekri an 0 e 1. Donk, sa, se t ap yon tach ki vrèman difisil pou nou ap pale avèk òdinatè la an 0 e an 1. Donk, pou senplifye lavi nou, antanke pwogramè, enben, enfòmatisyen yo, yo kreye de langaj, e yo kreye de lojisyèl ki pou sèvi nou kòm entèmedyè. Sa vle di ki pou sèvi nou kòm tradiktè, ki sèvi kòm tradiktè ant nou menm avèk òdinatè la. Alò, langaj òdinatè a li menm se binè, enben, enfòmatisyen yo kreye yon pwogram ki rele konpilatè. Alò, ki sa k pase? Tout sa, se nan objektif pou nou kapab pale avèk òdinatè la. Ki jan sa fèt? sa fèt an twa etap. Sa vle di ke pou nou kapab fè òdinatè la fè yon bagay, yon tach, sa pase an twa etap. Premye etap la, jan nou kapab wè sa nan ekran, nou ekri pwogram nou an nan yon langaj ke nou, antanke imen, nou konprann. Pa egzanp, Java, C++, Python, JavaScript, Perl, eksetera. Donk, sa se yon langaj, antanke imen, nou konprann, ki konstitiye de mo nou konprann. Donk, nou ekri enstriksyon nou yo, sa vle di lòd nou vle bay òdinatè la, sa nou vle l fè a, nou ekri l nan langaj sa a. Answit, pwogram ke enfòmatisyen yo kreye ki se konpilatè a, ki sèvi nou kòm entèmedyè la, li tradui enstriksyon ou ekri yo an 0 e an 1. Donk, yon fwa ke konpilatè la li fin fè sa, enben, enstriksyon sa yo, òdinatè a l konprann yo, paske se nan langaj li, an 0 e an 1 yo ye. Donk, kounye a, òdinatè la, li konprann sa w di a, e l ap egzekite egzakteman sa. Donk, pou lenstan, se sa ke m vle nou kenbe. Pou òdinatè la, li fè yon bagay ke ou vle l fè, premyèman, w ap ekri l nan yon langaj de pwogramasyon, tèl ke Java. Answit, konpilatè, gen yon pwogram ki rele konpilatè ki pral tradui enstriksyon yo an 0 e an 1. E òdinatè la, li menm, li pral li enstriksyon sa yo, ki ekri an 0 e 1, an langaj binè, pou li kapab egzekite sa w di l fè a. Donk, se konsa sa pase nan yon lojisyèl an reyalite. Donk, nou gen pou nou wè pi devan plis detay sou sa. Men an atandan, se twa etap sa yo mwen vle ke nou kenbe. E sa tire de lavi kourant, e twa etap sa yo. Pa egzanp, ann di nou, nouzot Ayisyen, nou ta di, pa egzanp, nou pale lang matènèl nou se kreyòl. Nou pale kreyòl, men nou pa pale chinwa. Ann di, pa egzanp, gen yon chinwa ki vin ann Ayiti. E ke chinwa sa a, li bezwen kominike, li pa pale kreyòl li menm. Li bezwen kominike avèk yon Ayisyen. Enben, ki sa k pase? Enben, fo ke gen yon tradiktè ki pale chinwa e ki pale kreyòl tou, ki pral sèvi nou kòm entèmedyè. E lè chinwa sa a, li di yon bagay nan lang li pale a, ki se chinwa, mandaren, padon, ebyen, tradiktè sa a, moun sa a ki konn tradui a, li pral tradui l an kreyòl pou Ayisyen an ka konprann. E envèseman, lè Ayisyen an di yon bagay an kreyòl, tradiktè a pral tradui l an chinwa pou, enben, pou lòt la kapab konprann. Donk, se egzakteman menm etap sa yo, enben, nou swiv, enfòmatisyen yo swiv pou yo kapab ekri yon lojisyèl yon fason pou òdinatè la ka fè egzakteman sa yo di a. Donk, m panse ke m ap kanpe la. Donk, se te jis yon ti rale nou te vle fè sou kesyon pwogramasyon pou nou kapab konprann kisa pwogramasyon ye. Donk, m ap ajoute ke pwogramasyon se, si ke nou pran plezi pou nou aprann li, donk sa pèmèt aske nou vin, sèvo nou devlope plis, nou vin bokou plis entelijan paske se yon bagay ki mande yon bon egzèsis de memwa. Donk, se vrèman trè pratik lòske nou aprann pwograme. Donk, konsa n ap kapab enspire de lavi kourant pou nou fè yon seri de bagay, yon seri de mèvèy, paske tout sa nou ap gade jodi a, se pwograme yo pwograme yo. Telefòn ou an, se pwograme yo pwograme yo. Òdinatè la tou, se pwograme yo pwograme l. Kèlkeswa sa ou wè ki egziste, menm blenndè lakay ou, li gen pwogramasyon ladan l. Donk, tou sa, se de bagay ke nou menm nou kapab konprann pi byen lòske nou aprann pwograme. Donk, menm motosiklèt tou, pa egzanp, li gen pwogramasyon ladan l. Ti siyal, lè w pase siyal ou nan motosiklèt la, enben, ou wè siyal la ap klinyote, li gen yon ti pis ladan l ki pèmèt aske, enben, li fè yon dekalaj ant siyal, ant limyè yo, yon kantite tan, swa chak segonn, li limen, li tenn. Donk, se pwograme l pwograme. Donk, tout bagay nèt se pwogramasyon. Donk, n ap viv nan yon vi kote tout bagay yo se pwograme yo pwograme yo. Donk, lè nou aprann pwograme, n ap kapab konprann kòman anviwònman nou fonksyone pi byen. E nou kapab reyalize de choz ekstraòdinè. Donk, mwen ankouraje nou pou nou pran plezi aprann, sa pèmèt aske nou dekouvri anpil bagay ke nou pa t konnen. Donk, se sa ap ede nou pou nou avanse vè lavan. Donk, n ap kanpe la e nou pral pase nan istorisite langaj nou an, ki se Java, pou nou kapab aprann ki kote langaj la sòti, pou nou aprann lòt bagay ankò.